Èske w renmen fè lekti? M pral li yon ti istwa pou ou ki rele Pouvwa Silans. Non mwen se Pascale Milien, mwen se otè tèks la. Lè yon moun di tim tim, ou reponn bwa chèch. Trè byen, ann kòmanse. Vwala, se te yon jou vakans. Li te prèske sizè diswa. E li te raz. Li te deside al fè yon ti flann sou plaj Jele ki nan lavil Okay. Plaj la te toujou chaje ak moun. Se garanti li t ap rankontre yon zanmi bò rivyè a oubyen bò lanmè a. Rive e li rive, li te jwenn yon bèl anbyans. Te gen mizik toupatou, limyè, dekorasyon, manje santi bon. Se te wololoy! Eli chache yon ti kwen li klete bisiklèt li a, epi li te pare pou yon bon ti flann. Toudenkou, tan an te chanje, yon sèl van leve, gwo tanpèt t ap sonnen, loray t ap gwonde, lanmè te ajite. Sa w tande a, lapli deside tonbe avèk fòs. Tout moun jete yo. Jele te vin blanch e li pa t ka wè pèsonn. Plaj la te vin tounen tou nwa. Nan vire, li remake yon moun bò lanmè a. Yon lide di l al kanpe anba yon pye bwa pou l ka wè sa ki t ap pase, anmenmtan pou li pare lapli. Finalman, li te rekonèt moun nan, se te Grann. Vrè non Grann se Afya Woyo, men tout moun rele l Grann. Grann te konn vann ze. M pa wè moun ka vann ze lèswa. Donk, kisa Grann t ap fè la a, lè sa a? E li t ap suiv. Grann leve yon men l anlè, tankou l t ap bay yon siyal. Toudenkou, yon bèl lalin won, ajan, briyan te vin parèt. Se pa ti bèl! Grann retire chapo l, li mete l atè. La menm, li te kòmanse yon dans yanvalou. Eli konn wè moun danse, men l pa janm wè moun k ap danse bò lanmè, anba yon lapli, san mizik. Fò w ta wè jan kò Grann t ap suiv vag lanmè yo. Laye Grann pa t avè l, men si w gade byen, li te gen yon sak long avèk li. O o! Se pa t yon sak moun non, se pa t yon sak, se pa t yon sak. Sa l te ye? Se te kò yon moun! Yon konprès te mare nan tèt li e li avanse tou pre, san fè bwi, anba yon lòt pyebwa pou l ka gade pi byen. Grasa lalin nan, Eli te vin rekonèt ki moun li te ye. Se te Wobès Laza, zanmi li. Kisa Wobès ap fè la a lè sa a avèk Grann? Wobès se yon bon timoun. Li te respekte tout moun epi tank li te ajil. Li toujou sou pye kokoye ap bay payèt. Piga se tonbe non Wobès tonbe. Si se ta sa, se t ap yon gwo so, li pa ta fouti soti vivan. Dans yanvalou a te sispann, Grann brav! Ou ta di lanmè a se pou li. Li rantre nan lanmè ajite a jiskaske kò l disparèt. E li t ap gade lanmè a fiks. M pa fouti di w pou konbyen tan Eli te la, bò lanmè a. Men mwen ka di w mayengwen te fin manje l. Wobès pa t deplase yon may. Se konsa, vin gen yon moun ki t ap soti nan lanmè a. Woy! Èske se lasirèn? Non, genlè se pitit mèt dlo. Se yon zing. Ala bèl! Ala yon bèl deyès kreyòl! Tout kò l te kouvri ann ajan, menm jan ak lalin nan. Te gen yon gwo vapè, yon gwo vapè limyè nan de men l ki te gen fòm yon ze. Depi kilè moun konn kenbe vapè? Bèl deyès la mache rive sou Wobès, li ajenou tou dousman, li depoze vapè limyè a ak prekosyon sou tèt Wobès. Li pase vapè a sou pòtray li epi l t ap chante pandan l fè sa twa fwa. Zing zing zing, zing zing zing, zing zing zing, mwen ye wo. Zing zing zing, zing zing zing, zing zing zing, geri wo. Kou vapè a te fini, deyès la. pase men dèyè tèt Wobès, li retire konprès la epi li ede Wobès chita. Men, kote grann? Yon van pase li charye chapo grann nan, nan direksyon Eli. Msye kouri al pran chapo a epi l pote l tounen. Anmwey! Eli bliye pèsonn pa t dwe wè l ki t ap fè jouda. Deyès la menm t ap transfòme. Dekwè bèl ti deyès la te grann! Li pran chapo a, epi l kenbe men Eli, san l pa gade l, san l pa pale. Eli tande yon vwa ki di, byen ba, Pouvwa, silans. Tout kò Eli te frisonnen, men li te konprann. Grann t ap mande l pou l gen diskresyon. Pou pèsonn pa janm konnen pouvwa grann genyen. Wobès kanpe, li pa t di anyen. Eli te kontan zanmi li Wobès te gaya ankò. De mesye yo vire, yo ale. Pwomès se dèt. Eli pa te janm di pèsonn sa ki te rive. Bouch manje tout manje, men li pa pale tout pawòl. Grann vin kenbe m k ap fè jouda, li ban m yon sèl kout pye, m vin tonbe la a.